Ann gade videyo sa avè m. Lè w gen sajès lakay ou, soti ou menm ki granmoun, k ap leve timoun, toujou mete sajès lakay timoun yo. Aprann timoun yo pou yo gen sajès lakay yo. Ti demwazèl sa w ap gade a, yo voye l tounen pou kòb lekòl. Ebyen tounen l ap tounen la. Nou ka remake. Li nan wout la, dam sa te kanpe bò machin li pou dam nan ka bay timoun nan kòb la. Dam nan fè l ap lase tenis li. Paske si l lanje kòb la ba li, timoun nan p ap pran l. Ebyen, dam nan oblije mande l sèvis pou l lase, pou l mare lasèt tenis li pou li. Trè saj, pandan n nan wout la, li chita l ap mare lasèt yo. Ebyen, dam nan retire tout kòb ki te nan bous li, li mete nan valiz tifi a. Paske l ap bay tifi a kòb, tifi a pa bezwen. Non. Li di l non. Ebyen, dam nan ap swiv li, paske dam nan te bezwen ba l kòb la tou. Ok? Dam nan ap swiv li la, li pral wè kote l rete. Li pral wè ak kiyès l ap viv. Wè lè w gen sajès lakay ou, pwoblèm ou ap rezoud pi rapid. Lè w saj, bon, nan kominote pa nou an, lè w se yon moun ki saj, tout moun itilize w mal. Men lè w gen sajès lakay ou, ou se yon moun ki trè saj, ou pale avèk moun, moun mande w sèvis, ou ba yo l. Donk, li fasil pou sòti tèt ou avèk moun sa yo. Yo tout kapab ba w bourad pou yo retire w nan pozisyon yo. Videyo sa, yon bèl leson ladan, ok. Jan yo fè videyo a, mwen renmen l, li gon bèl leson ladan. Dam nan ap swiv tifi a. Tifi a pral kanpe nan wout li mande l, poukisa w ap swiv mwen? Ou te mande m pou m lase lasèt tenis ou, m lase l. Ou ofri m kòb mwen pa pran l. Poukisa w ap swiv mwen? Li pral pale avè l la. Ok? L ap pale avè l la. Poukisa w ap swiv mwen? Zanmi m, pataje videyo sa. M swete chak moun k ap gade videyo sa, kite yon kòmantè, kite yon like, epi pataje l pou mwen. Epi gade aksyon nan videyo a. Tifi a di, m ap viv nan kay avèk frè m, yon gran frè m. Sa w bezwen? They sent you home because you've not paid your school fees. Li di, non, m pa bezwen anyen. That's why you are going home. M jis nan wout la, mwen swaf dlo. M ap chèche yon kay pou m ka jwenn dlo. Tifi a di l enben oke. Li kontinye ap swiv tifi a. Ann gade videyo a zanmi m. Pran san w, pran tan w gade videyo a. Videyo sa a li enpòtan lè w gen sajès lakay ou. Ok. Men gran frè a, ou tou wè, se afè moun yo pa fin bon. Gran frè a li menm, ou wè se boutèy l ap sanble pou l vann. Why you back home so early? Is there any problem? Gran frè a mande sa k pase, apa w tounen bonè, apa w vin bonè, li di non yo voye m tounen pou kòb lekòl. Your school fees. Gran frè a di l enben ok pa gen pwoblèm m ap jere sa. Just calm down. Before the end of this week, M pral wè kòman nou kapab jere sa. Li di w pa bezwen fè tèt cho, rete trankil, n ap jere sa. Good afternoon. Dam nan parèt, li salye gran frè a. Please, is there any problem? Yo mande tifi a èske l konnen l. Please, can you help me with water? Dam nan reponn, wi, m wè l paske nou te nan wout la ansanm. E li te lase, li te mare lasèt tenis mwen pou mwen. Okay, just wait here. Let me go and get water for her. Se yon ti dlo m bezwen la, m swaf dlo. Misye ap antre lakay li, li pral pran dlo a pote ba li. Wè menm misye gen yon bèl sajès lakay li. Li pote yon sachè dlo bay dam nan. Just manage it. You don't have to go. Ok. Let me go and get Misye ap pale avèk tifi a. Li di l ret trankil, trè saj. M ap wè jan m kapab jere sa pou m kapab peye lekòl la demen pou ou. She's your sister. Epi moun yo, moun yo gon pakèt kòb yo poko konnen non. Ma, what are you doing? Dam nan mande pèmi pou l kapab ouvri valiz tifi a. Li pral retire tout kòb li met ladan yo. Misye ap sezi tou. Ok, misye ap sezi. Lè dam nan retire tout kòb sa yo pou ti, pou yo. Have this money. Paske se yo de a ki genyen, pa gen lòt moun ankò. Manman, papa, tout moun sa yo mouri. Misye menm vle l pa t vle pran kòb la. Dam nan di l non, se pou pran kòb sa, se pou ede l peye lekòl, How did this money get into my sister's bag? So your sister helped me to buckle my shoe. Zanmi m, pataje videyo a tande. Pataje ti videyo sa pou mwen. I want to reward her for helping me. Li di l pou peye lekòl, achte bagay pou li, ba l manje, prepare l, achte rad pou li, fè tout bagay pou li. Yeah, I must say that she's a nice girl. Bondye ap toujou mete yon moun sou wout ou tande. Menm lè l pran tan, w ap jwenn yon moun kanmenm. Wè la, yo met ajenou pou yo mande dam nan e pou yo di l mèsi. Dam nan di non, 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 non. Leve. Leve. Ma, thank you. Thank you so much. Li fè yo leve. It's fine, it's fine, it's fine, it's fine. Non, li pa dakò. Baby girl, bye. Bye. Ok, l ale. Donk se kòb la l te bezwen bay ti bebe la. Wait, let me dress up. Mezanmi, ede m pataje videyo a, ok? Kite yon kòmantè, like, pataje. Zanmi m, si w te renmen videyo a, premye sa w ap fè, w ap like, w ap kòmante, epi w ap di, mwen ba w 3 pataj. Ok? Ban m 3 grenn pataj. Chak moun ki gade videyo a, lage l nan gwoup pou mwen. Ok? Ban m 3 pataj. Ok guys, n ale, n ap wè nan yon lòt videyo ankò.